Bonswa, mwen swete a nou chak kap gade m, kap tande m atravè videyo sa, yon trè trè bon mwa de fevriye. Mwen swete ou fè pwogrè sou tout fòm e ke chak plan e objektif ou genyen pou mwa de fevriye a, yo reyalize pou ou. So, mwen genyen 2 trè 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 bòn nouvèl pou ou pou nouvo mwa sa ki kòmanse an, kote ke si w achte nan men m kòm yon nouvo kliyan VIP, w ap gen yon pakèt pakèt avantaj. Mwen pral site yo pou ou. Ki avantaj sa yo? Si w achte nan men mwen kòm yon kliyan VIP, w ap genyen free shipping, livrezon gratwit, discount, rabè de 15 a 25 pousan sou tout pwodwi yo a chak fwa ke w ap achte. Anplis de free shipping, livrezon gratwit, discount, rabè de 15 a 25 pousan ke w ap genyen a chak acha, w ap genyen yon pwodwi gratis tou. Pou mwa de fevriye a, mwen genyen 3 ki disponib pou ou. W ap kapab genyen yon Rejuve Beads nan 3 pwodwi gratis sa yo. Kisa pwodwi sa li menm li fè? Nou kapab wè m ap pase l nan cheve m. Li redwi friz, si ke ou gen pwent cheve w ki abime, li repare pwent cheve w san ke ou pa bezwen koupe. Mwen genyen pwodwi sa ki se Eye Smooth Nourishing, ki se youn nan pwodwi gratis ke w ap kapab genyen. Si ke ou genyen puffiness, dark circle, kontou zye w nwa, oubyen li anfle, ou genyen sèn, w ap kapab genyen l gratis. Twazyèm pwodwi ke w ap kapab benefisye de li, se Monat Energy. Pwodwi sa, li booste kò w, li booste mind ou, lespri w, li ede w arete fokis. Lè ke ou pran l, li pa kraze kò w, li pa ba w onkenn fatig, ou dòmi trè byen. So, ou menm ki ta renmen cheve w bèl e an sante, vizaj ou bèl menm jan avè m, pa ezite kontakte m pou yon konsiltasyon gratis, m ap trè kontan ede w e w ap jwi de tout avantaj yo.